Gon granmoun ki te chita sou yon chèz, epi toutakou gon jèn gason ki vin chita bò kote l la. Epi jènòm nan mande pwofesè a, "Ou sonje m?" Pwofesè a gade l, li di non. Jènòm nan di l, "M se ansyen elèv ou." Epi granmoun nan di, "A, se byen, kisa w devni? Kisa w fè nan lavi a?" Jènòm nan reponn, li di l, "Mwen menm tou, mwen se pwofesè." Granmoun nan di, "A, bon, m byen kontan paske m konn sa e menm jan avè m, ou vin pwofesè." Jènòm nan reponn, li di, "Wi, menm jan avè w, m se pwofesè." Epi, jènòm nan di l, "Anfèt, mwen vin pwofesè, se gras a ou paske ou te enspire m pou m menm jan avè w." Granmoun nan yon ti jan kirye, li pa konprann vrèman kisa jènòm nan di, epi li di jènòm nan, "Men, nan ki moman nan lavi a ke ou te santi nesesite pou w vin pwofesè?" Jènòm nan di, "Ban m eksplike w. Te gon jou, te gon yon elèv nan sal la ki te vin lekòl ak yon mont. Men mont sa a te tou nèf e li te tèlman bèl, m te deside fòk mwen vòlè mont lan. Epi, apre yon ti tan, elèv la te remake li pa wè mont lan. Donk, mwen te vòlè mont lan. Epi, imedyatman, elèv la te ale kote w, epi ou menm, kisa w te fè? Ou te pale ansanm avèk nou, ou di, 'Gen yon mont ki vòlè pandan m ap fè kou a jodi a. Moun ki vòlè l la dwe remèt li.' Epi, mwen menm, mwen pa t remèt mont lan. Men, m pa t remèt li, se paske m te tèlman renmen mont lan. Epi, answit, ou menm, ou te fè tout moun fèmen zye yo. Epi, ou fouye tout moun. E jiskaske ou jwenn mont lan nan pòch mwen. Men malgre ou fin jwenn mont lan, ou te kontinye fouye nou tout. E ou pa janm di m anyen, ou pa janm repale de istwa sa ankò, e ou pa janm fè okenn jès pou te pwouve anyen ni pale m de istwa sa. Jou sa a, èske w konnen ou te sove dignite m? Paske se jou ke m te pi wont nan lavi m. M pa konnen vrèman kòman m ta pral fè si elèv yo te reyisi konnen se mwen ki te pran mont lan. Men ou menm, ou pa t menm fè yon ti atansyon pou te ni fè m lamoral. Ou pa t menm fè yon ti jès, menm mwen menm pou m ta konprann, vwa pou lòt elèv yo ta konprann. Gras a ou menm, m konprann kisa ki yon bon edikatè. M konprann ki valè yon ansenyan genyen. Epi, lè jennonm nan fin eksplike istwa a, li di granmoun nan, "Èske w sonje istwa sa a?" Granmoun nan di, "Wi, m sonje te gen yon mont ke yo te vòlè nan kou m nan, m te chèche nan pòch tout elèv, men m pa sonje w, e m pa sonje si se ou ki te pran l, paske nan moman m t ap chèche mont lan, menm mwen menm, m te fèmen zye m." Èske w konprann nan ki nivo pwofesè a, non sèlman li menm, li pa t vle ke lòt elèv yo, yo dekouvri ke se patnè a ki te vòlè mont lan, e menm li menm li pa t bezwen konn ki elèv ki te pran mont lan. Pou korije yon moun, ou pa oblije imilye l. Pou ede yon moun chanje, ou pa oblije fè moun pou li. Si zanmi w lan, moun ou rekonèt la, fanmi w lan, mari w, madanm ou, pe enpòt moun ki nan antouraj ou ki pa bon, ou ka toujou ede l chanje, ou ka toujou enfliyanse l yon lòt fason, san w pa denigre l. Objektif pwofesè a, se pa t pou l te ankouraje elèv la vòlè mont, men se te pou l evite ke li pèdi dinyite l. Ou ka enfliyanse yon pakèt moun nan konpòtman w, nan aksyon ke w ap poze. Ou ka ede yon moun chanje san ou pa oblije fè l pèdi dinyite l.